Bonjou, bonswa a tous. Byenvini nan emisyon Seminè Biblik nou. Objektif nou se pataje verite a a moun ki pa genyen. Jodi a nou pral pale sou orijin Bib la. Gen anpil moun ki li Bib la, men yo pa tèlman konnen orijin li vre. Ou menm ki konn li Bib la, men ou pa konnen orijin li vrèman, ebyen nan videyo jodi a, ou pral aprann avèk mwen orijin Bib la. Avan mwen kòmanse avèk videyo a, pa bliye bay videyo a yon like epi abòne avèk chèn nan, aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka resevwa chak grenn videyo mwen lage. Ki kote mo Bib la soti? Mo Bib la li menm, se sinonim tèm ekriti a. Pa konsekan, Bib la soti nan yon mo grèk biblia, ki siyifi les livres ou bibliothèque, ensemble des livres, ouvre, réunion des livres. Istwa rapòte nou ke se Jan Krisostòm, patriyach Konstantenp, an 398 a 404 apre Jezi Kris, ki anplwaye tèm Bib la pou premye fwa. Lè nou li nan 2 Timote 3 vèsè 16 a 17, ann gade kisa li di nou. Tout sa ki ekri nan liv la, se nan Lespri Bondye a yo soti. Y ap sèvi pou moutre moun verite a, pou konbat moun ki nan lerè, pou korije moun k ap fè fot, pou montre yo ki jan pou yo viv byen devan Bondye. Konsa, yon moun k ap sèvi Bondye, li tou pare, li gen tout sa li bezwen pou l fè tout sa ki byen. Ki moun ki ekri Bib la? Genyen anviwon 40 otè ki sou yon peryòd 2500 ane anviwon ki ekri liv mèveye sa sou enspirasyon Sentespri a. Lè nou li nan 2 Pyè premye vèsè 20 a 21, ann gade kisa li di nou. Men, anvan tout bagay, se pou nou konn sa byen, pèsonn pa gen dwa pran mesaj pwofèt ki ekri nan liv la pou li ba li sans li vle. Paske pwofèt yo pa t janm bay mesaj paske yo menm yo te vle, okontrè, se Sentespri ki te pouse yo lè yo t ap bay mesaj ki soti nan Bondye. Ki mwayen Bondye te anplwaye pou li te kapab revele moun li chwazi yo laverite? Lè nou li nan Resansman, ki se Nonb, chapit 12, vèsè 6, annou wè kisa li di nou. Li di yo konsa, Tande byen sa m ap di nou la a, Lè gen yon pwofèt nan mitan nou, se nan vizyon mwen fè l wè mwen, se nan rèv mwen pale avè l. Èske nou dwe konsidere Bib la etanke Pawòl Bondye nan tout pirite li? Lè nou li nan Sòm 12, vèsè 6 a 7, ann wè kisa li di nou. Pawòl Senyè a se bon pawòl, li tankou lajan yo pase sèt fwa nan dife pou wè si li bon. Ou menm, Senyè, w a toujou defann nou, pa kite moun sa yo fè nou anyen. Èske pawòl sa yo enfayib? Lè nou li nan Sòm 119 vèsè 160, Ann nou wè ki sa li di nou. Tout sa ki nan pawòl ou se verite, tout jijman ou yo se jijman ki san patipri, yo la pou tout tan. N ap li nan Matye 24 vèsè 35. Syèl la ak tout tè a va pase, men pawòl mwen p ap janm pase. Se tout sa mwen te pote pou ou pou jodi a. Mèsi paske ou t ap swiv avèk mwen. Mwen ba w randevou pou yon pwochèn videyo.